Ok mezanmi, tout fanatik nou yo, men sa k lakoz nou vin prezante yon ti erè ki pase e nan feyton May sou May la, nou vin prezante eskiz la. Men sa k vin pase. Moun nou choute ansanm avè yo, nou wè ke nou konbit te kòmanse pwojè an. Sa vle di lòt moun ki gen pou vini yo, vin gon ti kontrayete, gen nan yo kay pase vakans, yo ta konnen se moman Nwèl, gen moun yo kay pase vakans Ayiti, k al wè fanmi yo, sa vin koz ke nou pa ka lage lòt epizòd yo, nou vin pa ka pran imaj. Nou kòmanse pran imaj, nou vin pa ka fin pran imaj. Pandan se tan n ap pale la, nou gen kèk imaj ki prezan men ki pa ka fin fè yon epizòd. E sa k fè ke nou pa oblije kontinye nan May sou May la, men se pa paske pwojè a bay vag, nou deja konnen tout bagay nòmal, n ap prepare la pou nou vin a lòt pwojè. M panse ke jodi a nou konbyen mesye? Jodi a nou 26. 26? Lanbè te bliye konbyen nou ye wi. Ya, jodi a nou 26, m panse ke apati de depi 30 tout moun ap antre. Tout bagay ap fèt nèt. Ya, m panse sa w di a bèl frè, se yon bèl ide e jan moun yo al Ayiti an vre ke nou te kòmanse yon pwojè ke nou pa fini l e menm dezyèm epizòd nou pa gentan pran. Sa vle di fanatik yo ka eseye konprann nou e mezanmi nou konn kòman bagay la ye deja, nou konn kòman pwoblèm nan ye, se paske nou pa nan peyi nou tou bagay sa yo. M konnen nou tout moun ka konprann bagay sa yo. Yeah, moun yo sipoze e sof pa dekouraje ansanm avè nou paske e si moun yo te la nou tap jwenn tout afè nou nòmal nòmal. Len dè lòt, san rate yon epizòd. Nòmal nòmal, e sak fè nou pran ti tan. Nou konnen se nou menm, se nou menm fanatik yo ki pou ede nou avanse epi tou nou menm nap mete plezi an pou nou, sof pou fanatik yo. Yeah, nou gen anpil ti kouzen nou avè nou la, se yo kap kenbe limyè pou nou, pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè yo la. Nou gen Idanèl, e ti kouzen m, epi nou gen, men bag la, men li, e li k jere limyè a wi. Epi lòt la n ap pran l sou videyo a, n ap pran lòt pè mesye yo sou videyo a, w ap bezwen pase devan kamera. Se li k jere pou nou mezanmi, k ap ban nou bèl eklè, k ap mete limyè sou nou. Si w wè ti figi nou yon ti jan, misye pran san l pou l ap met limyè sou nou, k ap di nou lè l bon lè l poko bon. Mezanmi mesye mal tande. Depi maten m kanpe yon sèl kote menn. E fèm konnen nan zòn nan la gen moun kap pase tanzantan menn pou banm yon ti bagay menn. Kèt. Jodi a janm bouke la mesye m oblije mache ak dlo. Yo dim gen moun kap pase nan zòn nan la m ka jwenn yon ti aksyon. Hey piti! Pale. Sak pase? Kòman bagay yo ye menn? Kòman wap bouje menn? Tout bagay anfòm jezi. Tande, banm di w yon ti enfòmasyon m tap mande w menn. Ki enfòmasyon? E, yo di m konsa, nan zòn nan la gen yon gangan ki ret nan zòn nan la. Gangan? M ta renmen konn kote kay li ye menn, paske m gen yon ti pwoblèm. M pa tande konsa, men pito, sa w anvi al fè a, pito lage l nan men Bondye pito menn. A monchè, ki bagay misye Bondye misye ap pale m la? M di w gangan menn bezwen menn ap pale m de Bondye. Sèlman menn, ba w konsèy pran l tande. Kenbe konsèy ou a pou ou. M pa t ale menn. Kenbe konsèy ou a pou ou papa. E sa vin pale m de Bondye. Ki bagay Bondye misye ap pale m la? M bezwen pou vanje menn. Kèt, genlè pa jwenn yon moun vre mesye pou m ka bay. Jounen an mal, mal bagay pou mwen. Kèt moun piti ap vin bwa. Oh, kilòk menn? Sa k pase menn? Ah, yo menn, yon ti pwoblèm m gen la menn. E nèg zòn nan wi? Nèg zòn nan wi. Ay, m genlè sove. Se yon gangan yo prefere m nan zòn nan menn. Yo, m panse se yon bagay serye w ta pral di wi menn. Monchè, bon m poko di w anyen menn. Pale fò menn, depi se sou pale w menn. Yo, se bagay serye m ap regle. Depi w wè m, ou gentan se bagay serye m ap regle. Yo, di m non menn, èske w pa konn gangan nan zòn nan menn? Ah, m panse se yon bagay serye w pral di menn. Lè w gen se yon bagay serye w ap di men w pa pale ansanm avè m. Kyèt menn. Y ap mal pase mwen menn. A chak moun jwenn m pa ka jwenn anyen. Genlè fò m ta dekanpe m nan zòn nan wi. Non, fò m pran yon ti pasyans toujou paske yo toujou di w fòk ou pèsevere. E fò m jwenn gangan, e fò m vanje. Wè fanm sa fò m vanje l jodi a mesye. Ban m fè yon vire, ban m fè yon vire pou m ka wè pi devan ma si ma jwenn yon moun. Oh, a kilè Wey! Non mwen se m pa patwon, m pa nèg travay ou. Si bezwen m, m pa patwon. Ba, se yon ti pwoblèm m gen la menn. Ou konnen. Bon, ban m mache. Sa w gen? Se yon ti pwoblèm m gen la menn. Sa w gen? M jwenn 2 moun la menn, yon gangan yo prefere m nan zòn nan, m pa ka jwenn li. Kounye a m jwenn 2 moun la yo ban m vrèman enfòmasyon. Gangan ou bezwen nan zòn nan? Deja monchè, si m pa t bezwen m pa t menm di w sa. Yon jèn gason kouman ou an sante, sa w bezwen yon gangan fè menn? Ou an sante bro, ou pa bezwen gangan bro pou fonksyone menn. Ban m di w, m gon fanm ki ban m yon pwoblèm, k ap twonpe m avèk yon nèg e pou m esplike w bagay sa menn, èske w ap vin gangan pou mwen? Yo! E ri m ta ri w, bon, antanke yon jèn gason parèy mwen. Bro, e sa m fè pou m viv wi menn? Kèt! M sove. Baz, wè mwen m pa ba w manti, wè. M pa konn si w tande patnè ki te mouri anba anba de, Fon Kolon, wè nèg ki te mouri anba wi. M tande yon moun ki te mouri, men ou konnen se pase m ap pase nan zòn nan, paske m pa konn zòn nan byen. Se mwen ki te tiye misye. M pa ba w manti, damou dèk mwen sou pil fatra anba a. Yon zonbi m te voye kase pou li. Bro, m pa ba w manti baz, se sa m fè menn. Sof, m pa konn ki desizyon bro. Pase, yo! Se li m ap chanje. Nego, wè se sa m fè. Kòm m sove, kòm m sove, men ban m esplike w menn. Se yon fanm m genyen, fanm nan ap ban m pwoblèm avèk yon lòt nèg, kounya la m bezwen kenbe fanm nan, e plis, m bezwen tiye nèg la tou. Bro, m pa ba w manti baz. Ou wè pandan m la menn, m gentan kalkile w, m gentan prèske fè ak de nesans ou la. Ou pa gen anyen pou fè bro. Men sa m ap fè? E ban m nimewo w, m ap voye kay la ba ou bro. Ou wè m pa ba w manti? Kèt. Bra. Non, m sove, m sove, m sove. Non, papa, m gentan konnen papa. Non, non, non. Yo. Pa fè sa nan lari a. Depi la baz, pran nimewo m, ekri m bro, ekri m. Ban m ba w nimewo a. Non, pran nimewo m pito baz, e ou k bezwen. Ban m nimewo a, ban m nimewo a. Ban m mete pou ou baz. Kyèt! Baz ou angaje anpil wi menn, ou gen anpil pwoblèm bro. Anpil pwoblèm papa, anpil pwoblèm. Depi maten m ap kanpe nan zòn nan menn, m pa ka jwenn. Nèg gen anpil pwoblèm bra. Gad kote m sove. Telefòn nan menn, telefòn nan fas ou. Baz, wè. Ekri m, m ap voye lokalizasyon an ba ou al lakay mwen. M ap jere sa pou ou. Papa, m sa atè. Bro, non w pa bezwen pase. Baz, dyab la pa sou mwen la. M ap jere sa pou ou bro. Papa, m ta vle pou jere sa pou mwen paske yo fè m anpil bagay. Bro, ou mèt ale. E pa la w ap fè? Isi m ap fè. Ou mèt ale. Ekri m ap adrès kay la ba ou. Ok. Ya, se mwen ki di ba. Ou pa bezwen pè, se mwen ki di w. Dakò. Ya, se mwen ki di w, tande bro. M sove mesye. Wi baz, se mwen ki di w. Kyèt! Gade kote. Gade kote m pral fè kòb mesye. Gade kote m pral fè kòb. A non, wè lè m rive lakay la, m al anba nou chape. Mawozo a, m frape la, misye voye m byen. Gad, gad. Se pou tann dat m la. Ban mwen kilè l ye la. Hey, men tout lè i fè mesye m poko janm wè bèl anfas. M chita la men dòmi vle pran m. Sof la nou gon bagay n ap aprann, misye li menm i leve i pati, nou poko menm konn an pyès anyen nan bagay la. I leve i pati. Atò mwen menm kounya la sa m pral fè la. Bout lè nou jwenn yon may pou nou regle, pou nou ranje ansanm. M a wè sa l ap fè. Kòm mwen menm tou, mwen m son nèg, m gen anpil may tou. M ap wè sa l ap fè. Antoulèka la m poze m la. Kiyès sa? Se mwen menm. An, pòt la ouvè menn. Bon depi maten ou pati menn ou pa janm vini. Yo bro, yo bro, baz, baz, m gen news pou ou menn. Yo, ah, baz, kounya la, ou ki tap minimize m sou tan m fè deyò. Ah, si m di w sa k pase l ap sezi baz. Bon e pa anyen serye ou ta di. Ok, pa anyen serye. Te m di w. M tèlman gen news pou ou, w ap sezi. Baz m bouke, gade, gade, gade maten w ap chita la brè, brè, menm manje ou pa fè. Bro, pandan m ap pase anba m ap vini. Kite m esplike w non. E pa sou fache w kanpe menm. Ou mèt esplike m. Fè je w klè granmoun. Oh! Pandan m ap pase anba, m wè yon patnè ap pase anba. Sof, epi misye kanpe m nan wout mwen. Misye ap pale m, baz, byen pran m pou m fè kou a men. Misye ap pale m an se don nèg ki bezwen w gangan. Ah monchè! Kounye a m tou di misye m ka fè sa. M gentan ap fè misye pran nimewo m, kounye a la m pral voye lokalizasyon an ba li, ban mwen. Bon wè, misye gentan ekri m. M pral voye l ba li, a li di ke bòs, lè misye vin la, pran pòz nou gen dwa, m pa pran pòz bòkò, m pran pòz ba. Ou gen dwa monchè. Baz, bon wè, sa n ap tou dirèk di misye san. Bro. Yo n ap bon sou misye. Bèl konplo. Oh. Gade, lè misye vini, pran pòz ba di kanm, pran pòz ou gen lwa, pitit gason m. Pitit gason m. Nou gentan gonfle bagay la nou. A kondisyon. Veye w veye. Pase m pa ba w manti. Ou wè nou gen yon kay bòdèl, nou pa ka peye kay bòdèl. Ou gentan mande misye anpil kòb? Lè m pa m konsa monchè, se. N ap di depi pa ban m Se de kondisyon. Si se mwen menm k al di nèg la konbyen sa fè, l ap di m manti. E lwa pral pale. Lwa men! Antouka, antouka. Lwa sa se yon lwa cheran. Te m pale misye, lwa cheran. Lwa cheran. Lwa cheran. Si pa w la pa cheran, pito fè pa m, pito e pa m nan k mande. Ay mwen fè m pa m nan, pa m nan mabyal. Ayibobo, ayibobo pitit gason m, ayibobo. Te m di w, m voye lokalizasyon an pou ou. Ya, sa m voye sou li, sou telefòn ou an, pran l byen. Ayibobo pitit gason m. Depi kounye a m gentan voye Sentespri. Sa pa grenn mouton anba pye. Pase anba tèt, m voye zentespri sa yo al kouwone w. Ok, pitit gason m, ayibobo. M ap tann ou la, pandan 5 minit m ap tann ou pou pull up sou mwen. Ok, ke espri anba grenn pase anba tèt, moutre m nan tranch cheve, pase anba ti boulèt, pa! Ke w kòman depi kounya la, ke w vini ou pa gen. Ok, ok, ayibobo. Ou fout mouri, man! Ou bòkò? Ou bòkò? Sa, e ou ba di kò? Ou lwa chè, an. E pastè ki t ap pale avè nou la, man. Avè m legliz. Ba, ok, antouka, ann tann misye vini, wè. Depi misye vini, baz, ann anndan, chache de, chache vye mouchwa, bagay. M te pran mouchwa nan men patnè avantyè, m te sèvi. Twa de yo, men twa de yo, te may dèyè. Pwe, pwe, tou la, paske m vin ak mouchwa yo, baz. Gade vye bagay, baz. Yo. Men ayibobo yo, monchè. Men li tout, wè, wè, wè la, baz. Sa w konnen n ap fè la menm? Fò m ta pase youn nan kou. Mare youn nan sa, mare youn nan sa, mare youn nan sa. Wi, sa ka e san. Wi, sa e san, pitit gason. Ayibobo, pitit. Mwen kòmanse bwè bagay san. Wi, mwen di misye, monchè, paske san moun nou ale, pitit gason mwen. Ey, wi, men se gade bò vye alimèt, bò vye balèn menm. Vye ba, te plen balèn yo t ap limen lè yo te pran kouran, al gade bò se pa moun. Ok, m chèche kote youn ye. E bòdèl, sa pral travay la, granmoun. Lè l vini, m ap bay makè balèn nan. M ap deside nan sa l gen bezwen. Ou pa konn bagay. Pa gen lwa, jeran gen lwa sa menm. Gad ti balèn nwa a, mesye. Pokipe w, bòdè, pokipe w, pokipe w. Lwa sa se yon lwa, yon lwa kristal. Bòdè, bòdè, depi vin la n ap kòmanse limen l la. Ti gason m, ti gason m. Lwa nou an pa sèvi a bri isit la. Li pa vini ap fè gwo bri la. Ah! Misye di li rive, misye di li rive. Sa w konnen w fè? Sa w di li rive, Ah bon! Sa deja fèt la si lechan! Gad yon lwa! Ey! Bon mesye, bon si m ta gen lwa, m tou deja lèd pou m te pran lwa deja. M t ap sanble yon makak wi. Vin non gason m. Ayibobo. Se la papa. Wi se la. Kote papa ye? Se papa nou? Wi, antre non. Antre non. Bon, se ou k met kay, ou di m antre. Non, la. Bon, ka bon non. Papa, men li. Ah, ok, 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 ok. Mwen pase pa la, pitit gason m, pase pa la, pase pa la. Pase chita la. Pitit gason m, avanse, avanse. Badjikan, chita la. Chita la. Ok, papa. M pap ba w manti. Ou vin la, m pral kòmanse entèpele espri yo la pou ou. E se pa mwen k ap di w pwoblèm ou genyen. Se espri a k pral pale w, ouvri lespri w. Badjikan la ap gide m, e tout sa k ap fèt pou sou men w. Ok papa, paske kòm m te gentan esplike w deja, se rezilta m bezwen. Dyab la ap gentan konn sa. Ok, nou pral kòmanse. Dyab la ap gentan konn tout bagay. Kenbe di ke se jan m di w. Se espri a k pral di tout sa k ap pase. Ok papa. Badjikan nou fè apèl avè w. M di Majò Leyon ee. Majò Leyon kale kò w. Majò Leyon ee. Majò Leyon kale kò w. Èske l isit? Abiye m sou tè papa non, Jezi kale mete, Jezi mete, Jezi mete, Jezi kale mete, nan menm tou a Majò Leyon, Majò Leyon, kale bra w. Majò Leyon. Pitit gason! Wi papa, wi papa. Ok. Ii. Di Majò Leyon ee. Majò Leyon. Men balèn sa li menm, pale tout sa w vle sou li, pale tout sa w vle sou li. Ok papa. Pitit gason m. Mwen angaje, mwen angaje. Pare sa, pare l, pare l, pare l! Pare l, pare l! Di Majò Leyon ee. Pale tout sa w vle sou li nèt. Pale tout sa w vle sou li nèt. Nou pral kòmanse entèpele lespri. Majò Leyon kale kò w, Majò Leyon ee. Majò Leyon kale kò w. Ti fi gran tou abiye jouk maten. Jezi kale mete, Jezi mete, Jezi mete, Jezi kale mete. Ha ha ha! Pitit gason m, pitit gason m! Eh eh eh! Lwa pa vle jete bagay la. Pitit gason m, pitit gason m! Wi papa. Non, non, ba grenn kou li ba lè pase pa la pati anba ke. Ke nou evoke tout espri kale m bra, kale m zye. Tout espri ki nan sa ki yo pase moute, pase ba grenn, pase ba tèt, pase nan tèt cheve w. E pa ba boul grenn ou, ke yo fè tout espri ki la disparèt, Michael's brother. Pitit gason m, fi a ale li fè w voye kòb pou li soti Ozetazini. Ou vin isit li pa vle, kou sa fè w kòb la. tou di w sa depi jounen jodi a la, nou pral entèprete tout espri. Nan non balèn limen 4 mak sandout. Men mwen tout espri w la men demwazèl la ap pase men l ap pase. Mwen renmen ti wòw. Fouye toujou papa, fouye toujou. M p ap ba w manti pitit gason m. Depoze kòb la la! Depoze kòb la la! Konbyen kòb konsa papa? M pa ba w 18 430 goud. Fè rapid pitit gason m, fè rapid. Apre sa gon espri ki pral entèpele ki. Tande papa. Gon espri ki pral entèpele. Gon espri la ki pran, ki pran, ki pran, ki pran desann pitit gason m. Men papa, ban m di w papa. Men si m pa jwenn rezilta papa. M ap papa, se kòb mwen k deyò, m bezwen rezilta. Ou ta di m se yon rat pa kaka ou ye pitit gason. Ou se yon gwo rat pa kaka. Men, non papa, se afè chimè nou travay menm. Pitit gason m! Plètil papa. Dyab la bezwen w devan pòt la, vin m pale w. Kenbe sa. Dyab la mande pou w vin m pale w. La, m ta di. E, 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 bon, bon, kounya la, di m sa nou pral fè, m vle w di m, ban m mo pa w, paske nou tout ki t ap fè bagay la, di m sa nou pral fè. Non papa, m pa madjik ankò non. Sa w, sa w, sa w di m la, sa w vle di m la konsa? Nèg la ka nan wout bagay nwè. Ou vle m madjik an toujou? Baz, fò w konswa, fò w konswa. E pa miche ap pase siyal nan tèt mwen. M pa madjik an menm. Bon, bon, e, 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 fè swa avè m. Non. Baz, konswa, nou pa ka fè anyen. N ap pale, n ap di se konsa. N ap pale ak yon melodi. Mwen lè m ka, m pa ka fè sa. Enben, lè w fini w abe, n al ak yon melodi. Anben, m pa prale. Ann ale, papa. E si tire? Li p ap tire monchè, avèk yon melodi jwaye wi. Ok, lè m ap mache ak. Lè w ale. Ouvè djòl ou pou tire fouk kòn nwa a konvèti. Men bon sèl kantik pou nou chante. Lè m ap mache ak di. Anben ale. Kounya la ba badjikan, m pa badji, ou pa badjikan, m pa bòkò. Mwen ou pa konnen kounya lè w vin pastè mwen m sèvitè. Lè m ap, nan fout nou kòb. Lè m ap mache nan limyè pawòl li. Li bèl pawòl li voye. Pitit gason m, pitit gason m. Papa. M te gen sa pou m te di w. Fè badjikan pale avè w. Fè badjikan esplike w sa k pase a. Sa w fè la? Ou wè lwa isit la? E bagay sa w, bagay sa w rale a ki fè lwa a gentan jwenn yon pastè la, li konvèti. Papa, m pa t konnen, papa, m pa t konnen. Pitit gason m. Bò isi a depi w rale zam deja, lwa a lache pye. E si w kite lwa a tounen la ankò, l ap fè dega. Paske depi li deja konvèti, li pa dakò ak bagay zam. M ap mete l anndan paske m pa t konnen. Non, non, nou pa dwe ret la menm. Ban mwen, ban mwen, ban mwen bale. Ban mwen bale. Depi kounye a, ou mèt tou jete pye w. Nou deja konvèti, nou pa ka fè lwa konvèti. M te di w sa. Ou pa ka vin wap vin rale zam sou yon lwa. Lwa a vire la gon pastè konvèti. Pandan m ap pran la se pa lwa k sou mwen, se Sentespri Bondye. Ke tout bagay alatè o non de Jezi. Pitit gason m, lache pye w! Lache, lache pye w! Papa, anvan m lache, anvan m lache pye m. Ki nèg la papa pran papa? Ki nèg la papa? Non, sa ka pa soti pitit gason m. Antoulèka, ou mèt lache pye w. Ou mèt lache pye w pitit gason m. Ou mèt vanje pou kòb sa m pap ba ou l. Ou mèt vanje pou li m pap ba ou l. Bon, bon. Papa, ou di pap ban mwen. Non, m pap ba ou sa frè. E se M ap vanje pou lajan. Non, si w ap vanje. Sentespri Bondye nou ye. Sentespri Bondye nou ye, nou pa ka nan fè vòlè kòb. Ou mèt pran kòb ou a, fè bagay vanje w la kite l pou lè w nan sa. Nou pa nan fè gangan. Bann, bann, bann fo bòkò. Nou pa nan fè gangan. Bann fo gangan, mesye. Pa janm di m fo gangan, di m pastè de Dieu. La parole de Dieu qui parle. Ti tan mentnan. Gade, lanmò mache tout jan frè. Kè m pa kontan. Wè bagay sa nèg sa rale la menm. Nou te ka fè kòm nou Bon, kote w te kwè la, kote w kwè ta rizib sa menm La, la banm gade gen deviz a pa kaka. Ou bon gade sa ki frè a, lè l di m ap pran kòb a nèg la, li ma fè vanje. E mwen tou la ka frè a, gade chemen legliz la. Bagay sa bay jete. E mwen gade si e pou mwen gade, gade, gade depi kote. Bon Dye mi pa vle lage nan kou. Degaje w avè l. Fò m al benyen paske isi. Non fout la ban m fouwe pye m. Gade, gade, ti diven nou te pran pou nou te bwè, men nou di e sa. Sa k pi fre a ba sa. Ey, atan, ou ta bay misye diven atè? Bay m gen kòb pou m achte lòt ankò non. M al benyen ou konnen m te, m te.